Bonswa tout moun, byenveni lakay ou, byenveni nan chanèl mwen an. Nou tounen back pou yon nouvo videyo. Videyo nou pote pou jodi an, nou pral prepare yon gato ayisyen. Si ou kap gade sou tab la, ou ka wè tout sa nap bezwen pou gato a. Nou genyen sik blan, nou genyen ze, nou genyen lèt, nou genyen baking soda. Baking soda sa se menm jan avèk yon potas li ye, menm jan avèk yon poud elevasyon. Si nou kap wè, nou kap wè desen bonbon an sou li pou fè gato. Nou genyen vani ki se esans, vani koulè nwa la. Nou genyen sitwon vè epi an etwale. Nou genyen ani sa ki se yon ani likid. Nou genyen ti wonm sa ki menm jan avèk wonm Barbancourt. Nou genyen farin. Nou genyen kanèl an poud. Epi nou genyen bè. Ok, pou n kòmanse, nou pral mete bè an nan bòl sa. Nou pral mete bè an nan bòl sa. Epi n ap mezire. Pa egzanp, si ou pral fè yon gato avèk yon kare bè, yon kare bè ou pral bezwen 3 ze epi 2 tas farin. Kisa nou pral fè avan? Nou pral mete bè an epi n ap bat li. Nou pral mete bè an. Sa se bè a, avan w mete sik lan ou bat bè a. Se yon kare bè. Si w ap fè yon kare bè, ou mete 2 tas sik. Si w ap fè 2 kare bè, w ap mete 4 tas sik. Ok, m pral mezire sik mwen epi m ap pase l nan bè a. Ok, sa se yon tas nan sik lan, se 2 tas m ap bezwen. Sa se yon tas sik, m ap pase l, apre m pral pase lòt tas la. M ap pase l nan bè a. Ok, sa se bè a avèk sik lan. Mwen fin bat bè a avèk sik lan. Kounye a mwen pral mete epis nan jòn ze a. Mwen separe jòn ze a avèk blanch lan. Sa se blanch lan. M pral mete an etwale avèk ti po sitwon nan jòn ze a. Sa se an etwale avèk kanèl pile. Kounye a m pral mete nan jòn ze a pou m ka mete nan sik avèk bè a. Ok, sa se bè a, mwen gentan fin bat li. Mwen bat li pou sik lan fonn ladan l. Kounye a se jòn ze a, mwen mete ti po sitwon graje ladan l. Sa se poud kanèl avèk an etwale miskad. Mwen te bliye prezante nou miskad lan. Mwen gentan graje l met ladan. Sa se blan ze a. Mwen separe ni jòn nan, ni blanch lan an de. Mwen met ti po sitwon ladan l. Kounye a m pral mele sa a nan sa pou m ka vide li nan sa apre pou m bat yo. Pou moun ki pa konnen miskad, sa se miskad la. Mwen te gen yon grenn deja, mwen gentan graje met ladan, mwen prezante nou sa. Sa se miskad. Ok, sa se bè an, sik lan, epi jòn ze an avèk zès sitwon, kanèl, an etwale miskad. Kounye a m pral mete yon kwiyè nan sa m te di nou se yon bagay ki menm jan ak wonm Barbancourt ladan li. M pral mete yon kwiyè ladan epi m ap kontinye bat li. M ap kontinye bat li. M kontinye, kounye a la mwen pral mete farin nan avèk lèt la. Sa a se 3 tas farin, mwen pase l nan paswa, mwen pase l nan paswa 3 fwa, avèk 2 tas lèt. Kounye a m pral mete yon ti farin, chak ti farin mwen fè yon ti brase l, kon l fin brase m ap mete yon ti lèt. Kounye a m pral mete yon ti farin epi m ap brase l. Sa se ti farin nan. Ok, mwen fin bat ti farin nan, kounye a m ap mete yon ti lèt. Sa se yon ti lèt. Yon ti farin, yon ti lèt. Yon ti farin, yon ti lèt jiskaske nou fin mete l. Kounye a m ap brase lèt la. M ap gade, sa se poud pou l ka monte a. Sa se baking soda. Se li mwen mele nan yon ti farin. Swiv, sa se li mwen mele nan yon ti farin. Kounye a m ap mete l ladan. Lè m fin bat lèt ak farin. Kounye a m ap kontinye brase. Ok, sa se blan ze a, si nou kap gade mwen bat li, mwen bat li an kim pou tout li tounen kim, kounye a m ap ajoute li, tankou son kim, m ap ajoute li nan gato a. Blan ze a. Mwen bat li an nèj oubyen an kim, kounye a mwen ajoute. Menm si nou wè l vè, se ti sitwon graje mwen te met ladan. Ok, kounye a pou m tèmine, m pral prezante sa yo. Mwen te bliye prezante nou sèl la, m pral mete yon ti piti piti kiyè sèl. tankou sa. Yon ka sèl, yon ti piti. Li pa gwo. M pral mete ani epi esans. M pral grese yon plato pou m mete l nan fou. Kounye a m pral mete 2 kiyè esans wouj. Oh, esans wouj. Te gentan gen k tonbe, m p ap fin plen kiyè sa. Ok, m ap yon ti ka sèl. Pa anpil, sa se yon ti sèl. Mwen ajoute ladan li yon ti pense sèl. Epi, yon kiyè ani. Sa se yon ani likid, li ba l bon gou. Mwen mete yon kiyè ani ladan li. Epi, kòm fini, m pral grese plato sa yo. Epi, m ap ajoute l nan plato sa yo. Sa se gato a, mwen gentan fin prepare li. Mwen mete l, mwen deja mete l nan fou kounye a pou l ka kwit. Si nou kap gade sa, se yon ti, yon peti rezen mwen mete anlè li. Mwen pa mete nan sa yo, mwen jis renmen sa k ak rezen, mwen mete rezen nan sa. N ap kite l la pou nou wè kòman li kwit. Ok. Nou kap wè, men yo, men gato a kòman yo sòti. Yo deja kwit, se konsa yo sòti. Kounye a nou pral vide l. Nou pral vide youn pou nou ka koupe l. Ok. Gato a kwit, kounye a nou pral fann li pou nou ka wè kòman li sòti. M ap fann li konsa pou nou ka wè kòman gato a sòti. Ok. M pral leve l. Si nou kap swiv, se konsa li sòti. Nou kap gade. Ok. Se konsa gato a sòti, moun yo. Se konsa gato a sòti, gato ayisyen an. Li vrèman bèl, li vrèman fen, li vrèman gou. Li bon anpil. Nou rete la pou jodi an, pou yon lòt bèl videyo. Si nou wè m pa parèt, mwen tèlman lèd la. Mwen poko benyen. Mwen pa parèt kò mwen, figi m lèd. Vizaj mwen gra. Nou rete la pou yon lòt videyo. Bye bye. M ap pote pi bèl resèt. Abòne, like, epi kòmante.